Kòman nou ye, kòman nou ye? Mezanmi, m espere nou anfòm. Sa se Twoup Kafe Kreyòl ki reyini an jeneral. Malgre w ap pase jou la, gen anpil bèl atis pa avè nou, men ki pa yon pwoblèm. Mezanmi, nou reyini la pou yon bi byen detèmine. Nou gen yon live nou pral fè sou chanèl la. Apati de demen si Dye vle, depi l fè 9 è bing! Pran telefòn ou branche. Make Lia TCC epi tou w ap tou live sou chanèl la. N ap gen yon gwo atis envite ansanm avè nou ki se Ann Jeje. Gade, anpil sijè pral byen trete. Men sèl sa m ap toujou di w, gade, kòmante. Kite kòmantè pou nou anba live la pou di nou sa w panse. Za, Zazou, anpil love pou ou frè m. Ou gen mo la, ou gen mo pou plas la. Ok, m panse jan nou di l la n atann tout moun avèk 9 è di swa. E fi kou gason envite yon zanmi w, manman w, papa w, frè w, sè w nan sijè ki pral debat la byen ke se Angelique ki pral ba nou sijè lan, se li menm k ap gen pou debat li. Nou espere ke pou chak moun fè tout sa ki depan de yo menm pou yo poze kesyon, poze kèlkeswa kesyon nou vle. E answit pou nou kapab jwenn repons. Ok, Angelique. Fan mwen yo, m konte sou nou e m espere demen si Dye ve a 9 è tapan n ap deja an liy pou nou swiv bèl prestasyon. Mwen di prestasyon. Mwen sa. Mezanmi, ban m di w. Chak grenn moun k ap gade l, pataje l. Non sèlman w ap gade l epi tou fè yon lòt moun gade live la. Pataje l ak tout zanmi w, tout moun ki nan kontak ou yo nèt. Pataje l avè yo. Epi tou. M panse w p ap regrèt e w ap gen mo pa w tou nan emisyon sa. M pa konnen si m mèt bay tit lan. Wi! Deja lage. Si w pa bay tit la. Deja lage l. Tit lan se kòman ou kapab jere yon zanmi. Mezanmi! Pral gen bagay wi. Lafwa m di m ap gen bagay wi. Anpil bagay. Lafwa m te gentan di m sa wi. Depi w wè l titre kòman w kapab jere yon bon zanmi. Deja kòmanse prepare kesyon w, ou menm ki gen kesyon. Gade, mwen menm, pito m pe. Paske w pral gen bagay. Twòp bagay. Pito m pe, paske ap gen bagay. Fi ou, atis fi ou, ou p ap di fanatik ou yo anyen? Bon, bonswa. Bonswa. Ki pral gade nou e ki pral ba nou love la. M swete nou demen a 9 è. Kouri al met telefòn nou nan chaj. Fè jigabayt. Al gade nou. Al ba nou love la. Ni granmoun ni timoun. Nou p ap regrèt. Zo bagay ki pral lage demen a 9 è. Zazou, bon bagay fi ou di la, m pa konn si w konprann sa l di a non. Fè jigabay, sa vle di fè. Pase, m gen enpresyon megabay la ap twò piti. M pa panse sa k pral di. Jigabay pou l fè. Se jigabay. Ey, bon m di nou yon bagay. Ou wè si yon moun ou wè pa gen kòb pou fè jigabay, rele m ap voye minit pou ou. Rele, rele nan. Rele Zazou. 38 20 19 86. Mwen panse. Rele m voye minit pou nou. Zazou. N ap fè jigabay. Zazou. Epi tou, si w pa ta, si w ta rele Zazou, ou pa jwenn li, nan plas 19 20 an. 73 06. 73 06, se toujou menm nimewo. Menm nimewo a. Baton. N ap voye minit pou nou. On love, mezanmi. Voye minit la, papa, fò n gade. Atis li a. Piblik la ap gade w la menm. Sa n ap di? Sa w ap di piblik la? Ebyen mezanmi, pa neglije al gade. Kòm nou tande sa sa Angelique sot di a, m ta renmen ke nou tout aksepte e m ta renmen nou konprann sa l sot di a, paske sa l sot di la se yon bon bagay li sot di a. M ta renmen nou chaje telefòn nou epi fè megabay epi pa neglije al gade yo. Demen a 9 è. Anpil love, Demen a 9 è, anpil love. Sa n ap fè la nou prale? Isaac, si w ta gen yon dènye mo w ap di fanatik ou yo, kisa l t ap ye? Depi fanm lèd wi pa gade. Atis Angeli, Angeli, di atis, di pil fanatik ou yo yon dènye mo. E dènye mo m ap di yo, demen si Dye vle m ap ret tann nou. Deja, bòn fen jounen. Epi tou mwen menm, dènye mo m ap di nou, wè Zazou di nou depi e fanm lèd pa gad videyo, mwen menm nou tout gen plas nou, nou tout nèt gen plas nou nan sosyete a. E vwala. M ap konbat yo jiska nan pòt syèl la. E gen kote l pa ka di sa non. Mezanmi anpil love pou nou, m te kontan avè nou. Mezanmi. N ap kwaze. Demen si Dye vle, a 9 è. Pa neglije. Bim, bim.